Pitit gason m. M t on ti jan enkyè lè m wè m poko wè w. Sa k pase menm? E soupi sa, m pa konprann. Sa k pase? Kot machandiz la? Gen yon pwoblèm. Ki pwoblèm ki genyen? De ki fucking pwoblèm w ap pale m la? Èske w raple w patnè w te di m ou pa renmen fòm figi l la? Ebyen, sa k pase? Misye sove yon machandiz pou mwen. Shit! Konbyen fwa m di w afè biznis mwen m pa nan santiman? Ki tenten w ap pale m la? Apa nou ka rekipere yo. Ou pa konnen chak samdi m gen 50 biyè pou m bay? Non sa y afè pa w! M toujou di w m pa nan santiman, m pa nan ti zanmi avèk machandiz mwen. Kiyès ki di m te nan santiman? Se paske w nan ti zanmitay ki fè w vin ban m pawòl sa la. Sa se afè pa w. Sòlda vin pale w. Prete m zam nan. Repete m sa w sot di a. Repete m sa w sot di a. Nan biznis mwen m pa konn afè pitit. Ou konn sa k pase? Ou gen inèdtan pou pote machandiz la ban mwen la. Epi fè m bare devan m nan. Fuck! Di w lè w gen biznis ou pa met fanm ou ladan l. Santi m ta fizye l wi, pou m ta santi m byen. Shit man! Solda men! What man? Frè m. Sa k ap fèt la menm? Anfòm wi. Monchè e patwon an m anvi rele w wi. Konnen w pa konn sa w fè pou mwen. Ah, pa gen danje frè m. E an reyalite pa gen mo non pou m remèsye w. Bon. E si m ap vire jan m ap vire nan vil la la, se gras a ou menm wi. M kòmanse ap rejwenn ou wi man. Yo, m santi w ap rejwenn mwen la serye wi baz. Monchè, nenpòt sa m gen pou m fè, nenpòt sa m gen pou m fè, di m fè l menn. Paske fòk biznis lan mache. Monchè, e byenveni, ou konprann, m kontan dèske ou vin jwenn mwen nan game nan. E sa m ka di w man, se chanje kote w abite a. Se premye konsèy mwen pou ou man, paske lè w rete nan yon zòn frè m, moun ou ap pran ekstansyon, premyeman yo pral chèche konnen sous kòb ou. Egzakteman. E ou konnen sous kòb nou dwe rete sekrè. Egzakteman. Monchè, m te gentan panse a sa. M te gentan panse a sa. E m te gen sa nan tèt mwen pou m chanje kote m rete a. Paske lòt bò a pa bon pou mwen vre. Paske ou ka rele m pou yon aktivite, m pran twòp tan pou m vin jwenn ou. Ya, men epi tout ti jès konte frè m, tout ti vis konte. Sa vle di, bay tèt ou yon challenge man. Ou konnen semèn sa, w ap bay 4 moun. Ou gen dwa leve la yon bon dimanch pandan w ap bwè gwòg ou, epi ou bay, e ou bay tèt ou egzijans nan domèn sa. Si semèn sa m bezwen fè 10,000 dola, ok m ap bezwen 6 moun, klè, ou konprann sa m di w la menm? Monchè, m pral fè, m pral fè, m pral fè malè nan vil la wi papa. Pa gen danje bro, epi. Ou mèt konte sou mwen. Waw, w ap bezwen zam wi nan jou k ap vini, ok menm. Pa gen pwoblèm. W ap fè m jwenn li oubyen? Gen bagay ki p ap ka fèt senp non, nan kòb ou w ap achte l monchè, w ap fè kòb. Non, si w ap fè m jwenn li, m ap peye l monchè. Pa gen danje frè m. Non, 9000 ou mèt pa vann chè men, 9000 dola ameriken menm. Ok bro. Pa gen pwoblèm. Yes, yes, yes. Yeah, respè. Ah, ou pa janm chita lakay ou? E poutan m toujou anndan wi sè m. E pa dat m ap pase lakay ou an, m pa janm jwenn ou non pou m ba w zen pitit. Ou konnen m kouche, m kouche anndan epi pòt la fèmen. An palan de sa, m gon zen pou ou tou wi sè m. Ban m zen an. Fin ban m pa w la, aprè sa m ap ba w pa m nan. Pitit, ou pa konnen avan yè pandan m ap sòti, m rankontre yon mesye, men li ban m woulib. Nou menm gitan chanje nimewo. Men jan m ap gade l lan, li pa sanble yon moun ki nan sans mwen, ou konprann? Kòman lè w di nan sans ou an? Li sanble yon granmoun ki te ka fè papa. Ey, tifi pe la, avèk granmoun ou an. Ou konnen m bezwen yon moun, se vre men m bezwen yon moun kòmsi. Enben, e nan menm pwoblèm sa Miyou tonbe a wi. Nou chita la n ap pran ti bredjenn, n ap pran sanzave, n ap pran vag la k p ap itil nou anyen. Ou wè Miyou la aktyèlman la l nan gwo pwoblèm la. Ou konn sa k pase? M ap pede di l pran yon moun ki ka jere l, ki ka peye bil li pou li, ki ka take care li, chita la e ti bredjenn l ap pran ki pa ka itil li anyen. Men si moun nan, kòmsi moun nan, li santi l byen avèk li, Moun ki sa? Non, pa gen byen san lajan pitit. Lanmou pa peye bil, ou pa konn sa? Kòman w ye menm pitit? Papa m tou la. Sa w genyen w reponn tankou yon moun ki pa ok. Sa w genyen? Strès k ap fin avè m. Èske w konnen m gen yon mwa depi m pa wè Fabiola? Oh! Ou pa eseye rele l? M rele Fabiola, tout sa m fè, m pa janm ka jwenn Fabiola. Bagay sa prèske fin avè m. Ou pa rele bon zanmi l, mennaj li, piga e nan Airbnb l al kache ak dyaspora ou pa janm gen kontwòl li non. M pa kwè Fabiola t ap fè yon bagay konsa. E mwen menm ki bon zanmi l, mwen menm ki sè l, tout sa l genyen, li toujou di m tout bagay. La, se diferan, m pa gen kontwòl li, tout sa m fè, bon mwen, o mwen m panse m te ka pale avè w tou. Non, m pa tande l non. Epi pitit, ban m ba w yon konsèy. E ayisyèn ou ye ayisyèn mwen ye. Poukisa w pa fè yon kout pye tankou granmoun yo, ou janbe yon ti dlo pou konnen. Si li pa abitye fè sa. Fabiola pa abitye fè tout tan sa deyò. Imajine w yon mwa, fò w mete pye w deyò, fò w gade sa w ka fè. Al ka yon ougan, al bat yon kat. Mwen menm, m pa nan jan de bagay sa yo, al kay ougan pou Fabiola. Bagay lan pa fè m byen se vre, paske m ap chèche l m pa janm ka jwenn li. Li pa konn abitye fè sa. Men yon jou, pou l aprann fè tout bagay. Byen petèt e jou pa l lan pou l pwofite tan an. Li nan lari epi l pa menm mete m okouran menm. Tande, Fabiola pa yon timoun piti, ou konn se yon moun ki pa renmen bay manti. Si l fè yon mwa deyò ou pa konn kote l ye, fò w chache konnen. Swa w al nan radyo oubyen w al kay yon ougan, ann al, m ap mennen w. Depi w vle la m ap mennen w. M gon moun m konnen ki ka mennen m. Moun nan ap di w tout sa k pase. Si l oke, si l pa oke, si l gon pwoblèm. E lavi a se eseye l ye. Paske li fè m mal tou. Sa w di an, li gon pa de verite ladan l wi. Bon, m ap gade pou m wè sa m ka fè, kòm ou di w ap ede m. M ap gade pou m wè, ann ale non. Depi w sou sa la menm pita la, m ka tcheke moun nan pou m konn sa m ap fè. M ap fè w konnen sa m ap fè. Enben oke bebe. Se wè w poko wè mesye a ki fè w ap pale konsa. Li sanble yon granmoun wi. Eben, mwen wè m jwenn youn la cheri aprè m t al nan yon bar la. Okontrè la, m gen pou m al lakay li la, li te mande m pou m vin lakay li, pou m vizite lakay li. E randevou m pral fè avè l la cheri. On granmoun, men m gentan wè. Fòk ou pridan, fòk ou pridan e fòk ou jere tèt ou. Ou konn sa? Enben, jere tèt mwen ak kisa? Avèk sa m ap fè l wi pitit, avèk sa! Ou konnen lajan pa sipoze fè w fè nenpòt bagay. Enben, apa lajan mete nou nan mizè nou menm, ni ou menm ni Miyou, de po bouda blanch. Mwen m di nou depi wè nou pa ka antre nan liy mwen, mwen m p ap pran pa avè nou. Paske menm lè m vin limena demen si Dye vle sou tèt papa yo pou y vin rayi m. Enben kounye a kisa m dwe avèk mesye an? Pitit, met granmoun sou ou. Wè mwen menm m gon ti sirèt la. Lè m al kay papa a la, m ap ba li l, m ap dòmi l, aprè sa m pran tout sa m gen pou m bezwen. Oh, fòk ou pridan, si se konsa li p ap bon pou ou non. Ay, kenbe konsèy mwen pitit, avèk fòk mwen pridan la. Se bagay sa m toujou rayi avèk ou, ou pa janm renmen pran konsèy nan men moun. Fòk ou pridan. Konsèy ou ap ban m manje? Konsèy ou li k ap peye bil pou mwen? Men bil kay m gen chak mwa la, li k ap peye. Se pa sa, men l bon pou ou. Konsèy lan bon pou ou. Sa vle di jan m fre sa la, ou panse se konsa m, tande, ban m di w, jan w wè m ye la, e pa konsa mwen li trete m fre konsa non. E si w ba l konprime apre li kwaze w nan lari? Kote l ap kwaze m nan? E plan m m ap fè m pa konn plan m? Oh oh. Limena konn biye plan yo. Ann desann pitit, ann desann. Ann desann pou nou al fè m gen kèk bagay m pral regle anba la. Malgre anba a fè cho. Shit! Ou wè sa k sot fèt la menn? Si m sot wè baz. Èske w konprann sa k sot fèt la? Baz, m pa wè sa k rete pou m pa rale m pete sou misye non. Sa w ap di la menn? Ki bagay pete sa menn? La ou t ap vin fè kaka sa la? Kòman la? Ou genlè pa wè li rale zam sou bòs la? Ou genlè pa wè sa? Yo, e papa l zo! What the fuck e papa l menn? Ah wè ou pa gen mantal menn. Mantal kisa? Yo, zantray, ban m di w. Sa E pitit li! Bagay papa pitit ki t ap regle la? Èske te gen bagay papa pitit la oubyen biznis k ap pale la? An kounya la, ou pral foure tèt ou nan sa k pa regade w? An pa regade m pou m dèyè l. Li t ap kite m, li t ap kite m lakay mwen, li t ap vin avè w sèlman. Oubyen li te vin pou kò l. Si l te, ban m di w ti pawòl. Wè si l te, si l t ap regle bagay familyal, li t ap vin la li menm a papa l, yo 2 a vin jere sa. Otomatikman w dèyè misye, se biznis. Tande m, ou pa imajine w tou, si w te fè yon reyaksyon la, kisa k te ka rive w? E pa mwen, ou tande sa w di a, m ta fè yon reyaksyon, pandan l fin fè aksyon an, m ta fè reyaksyon sou li. E li t ap kadav. Depi l te manke pete yon bal sou bòs la, m t ap plen tèt li la, bòs. Yo, zanmi, ou wè papa a pitit, relasyon sa pa janm kanpe tande zo. Bagay sa ou fò pridan avè yo anpil zantray. Bon zo. E sa m ka di w baz. Ke yo pa fè biznis, oubyen li pa mete m dèyè l. Men depi e biznis k ap fèt, ou pa ka prale zam sou bòs mwen. My boss! On grenn bagay m ka di w tou. Ok brother. Wè si w vle kontinye fè kòb, gon kote pou bòs la rive avè w ou sipoze fèmen je w tou. Ou ok Sendy? Yeah, man. Ban m di w yon ti bagay. Kòm etan done ke ni ou menm ni Tatou se sa ke n te bezwen, sa n te bezwen mwen menm nou sèvis m fè l pou nou tande. M pa konprann. De kisa w ap pale? W ap konnen wi. Ou konn trè byen de kisa m ap pale. Blomay nou te konn ap anmède dèyè m maten, midi e swa pou li an, m rann nou sèvis, m ba l vag pou nou. Talè, ou vin la pou w pale ansanm avè m oubyen vin goumen ansanm avè m? Pou m pale avè w, sa m pral di avè w? Paske m pa konprann. Woy ou kite avèk blomay sa pa gade m. E relasyon E pa t sa ou menm ansanm avèk Tatou te bezwen? Ok mwen just rann nou sèvis lan mwen kite l pou nou. Kounya na degaje nou sa n te bezwen fè avè l la na fè l. M pa ka di mwen menm paske n pa ka fè anyen avè m. Sa nou te vle fè avè l la na fè l avè l piske n te bezwen m te kite avè l. M pa konn ki enterè ni ou ni matant ou genyen men m rann nou sèvis m kite l pou nou. Epi wa rann mwen sèvis wa di matant ou an pou mwen m kite m kite l pou nou. Oh, pòt pawòl ou m ye? M pa konn sa w ap vin di m la non. M pral pale avè l sa m pral di avè l. Jan w gen kran pou vin di m sa la w pral al di l sa anba. Oh, m twouve w trè pèmèt, relasyon pa relasyon m. M pa konn poukisa, m pa konn poukisa m te kanpe an kwa nan relasyon. Men kounye a m kite relasyon sa, m ap wè kòm, m ap wè sa n pral jwenn pou n pale de li. Jan w wè m di w la, m pa, m pa pral pot figi m ba li pou m ap ouvri bouch mwen pale avè l de blomay. Kòm e li konn ap, ou menm avè l konn abitye ap trete blomay de sanzave, m kite sanzave an pou nou tande, sanzave a m te bezwen. An nou koze. Anba fè cho m moute la, jèn fanm nan vini. Ouff. An fèk gade. Si w vle kontinye fè kòb. Sa w fè? Ou vle pwoteje bòs la oubyen ou vle jere bagay papa l a pitit? W ap pwoteje bòs la, men vi w tou. Vwala. Fò w pwoteje vi w tou wi zantray. Anben e poutèt sa m t ap fizye l la wi. Pou m te ka pwoteje tèt mwen. Sa k di w li pa t ap tire, lè l fin, lè l fin tire sou bòs la, li pa t ap tire sou ou. Li tire sou mwen. Baz, wè, wè tout, se, wè, wè ti, ti, ti sòlda m tande l ap ti sòlda l ap rele a. M t ap plen tèt yo tou lè 2 la baz. Ou t ap plen tèt yo. Ou pa t konn sa k te ka rive w annapre. Baz m pa bezwen konnen. Yo, zanmi. Otomatikman m la. Tande, nou la pou yon sèl bagay. Nou la pou nou egzekite, frè m. Nou la pou n pwoteje e egzekite. Bòs la di n fè yon bagay, wi, n ap fè l avozòd. Men pa foure tèt ou nan anyen k pa regade w, zantray. An sa pa regade m. Wè bagay familyal, se bagay familyal. Ou pa gen okenn rapò ladan l. E familyal ki t ap jere la a? Oh! Te 10? Te 10 wi. Oh! Sa k pase w ap rele m fò konsa? Ah! Kòman w ye la frè m? Bezwen m bezwen w la wi, m tèlman bezwen w. Men w pa oblije ap rele m fò. Sa se yon bagay la, m fin ranje, m peye kòb mwen, m ranje l, timoun yo pran l, yo pete l. Kounye a yo fè m ap gaspiye dlo. Oh oh, ben, ou e bwòs ou te ye? Yo fè m ap gaspiye dlo. Kounye a gad valè dlo m ap gaspiye non peyi. Ooh, gad yon vant ou. Sa k pase? Ah, m bezwen anpil la. Woy, bagay sa yo twòp pou laj mwen. Bon, ou konnen kouzin konnen avè m WCL, men gen de bagay m p ap konnen. M p ap konnen paske nan moman sa m ap pale avè w la la, m pa konn si se yon bagay ki rive Fabiola oubyen Fabiola al pran plezi l, li pa menm mete m okouran menm. Bon, anyway, m gen yon zanmi m ki pwomèt mwen li ka ede m jan l kapab. M tande li gen yon ougan l zanmi avè l, m tande kout kat, ou konnen m pa vrèman konn bagay sa yo. Men m ap met pye m deyò pou m wè, epi pou m ka konn kisa pou m fè, si yon bagay ki rive Fabiola oubyen Ouff. Bon m pwomèt ou, m ap fè tout sa k depann de mwen menm pou m jere tout bagay. Imedyatman tout bagay fin oke, m ap fè w konnen. Pa enkyete w. Epi ok boo. Pil la Tèdis, m konnen wout ka ede m. Pale avè m, pale avè m paske m pa gen tan, se kòb k ap depanse. A men tande m non, ou toujou sou prese. M bezwen yon bon ougan. Nan ki bagay w ap foure m la a? Ki bagay, ki bagay ougan sa w ap mete m nan? Ou konn wè m nan bagay sal? Ou konn wè m nan, ou wè m ougan? Ou wè m gen stil ougan? Ah, sa kòman ou pale fò konsa? M bezwen jere yon bagay, m konnen ou ka ede m, ede m baz. E mwen menm avè w k ap konnen avèk moun nan. Ou pa gen moun k ap konnen, ede m, m konnen ou ka ede m. Sa vle di ou bezwen ougan, talè, vin klè. Si w bezwen, ou bezwen ougan ou mare nèg? Ah! Ki pou m mare nèg sa? M gon moun m gon pwoblèm. Dafoun, m konnen w byen. Depi lontan ou sou katye an la, ou pa janm gen nèg, ou pa janm gen nèg. Lè w ap fè di m fèmen dan m nan pale piti an, m pa ka pale piti, ou pa janm gen nèg. Kounye a, kèk nèg ou jwenn la, ou bezwen mare l? Non, s on bagay m bezwen jere. M bezwen jere, m bezwen al kan ougan pou l ede m jere sa. E pa ki bagay nèg sa w ap pale sa? Men pou kisa pou fè ougan? Èske w ka ede m jere sa? Bon mwen menm m pa gen pwoblèm, depi ou gen kòb, depi ou jere m pa gen pwoblèm, m ka toujou, m ka toujou eseye jere kèk bagay pou ou men fò pale m, ou pa pale m de ti. M pa gen pwoblèm lajan, ou konnen depi ou jere m, tout bagay fèt m ap jere w, ou konnen m byen. M pa nan bagay jere, depi ou jere m, di m konsa konbyen kòb w ap ban mwen epi demen si Dye ve la, oubyen kounya la m tou. Konbyen kòb ou vle m ba ou? W ap ban m 5000. Solèy la cho m bezwen ale. 5000 te di, tout kòb sa. 5000 lan pou ougan oubyen pou ou? 5000 lan pou mwen? Se mwen k ap montre w li wi. M ap ba w mwatye ladan. Demen si Dye ve, m ap kite kòb la pou w mennen m jere sa. Ban m ti kal ladan l non. M te menm panse, m pa t menm panse m t ap jwenn ou la menm. E Bondye ki fè m jwenn ou la paske m ap chache w depi avè m rele w m pa jwenn ou. M pa t mache ak kòb. Ou pa wè m pa gen bous e telefòn mwen, m ap pwomennen. La ou ta sipoze peye m paske w deja fè m pale mwen menm. Ah, te di, pa fè sa, fò pa fè sa. Demen si Dye ve, pran apèl mwen epi pou n jere sa tande. M pa gen pwoblèm non. Tou di m, tou di m kòb mwen depoze la, kòm ou di m mwatye, mwatye an m konnen 2500 li ye. Wi, m ap ba ou. Tou di m ou depoze l la pou m gade pou m vini, pou m bagay. E granmoun ki non, m bezwen jere bagay la, m ap ba w kòb la pou w mennen m kote a, bon kote. Leve m nan dòmi. Dakò. Depi kòb lan la, leve m nan dòmi. Enben ok, jan nou pale a, tande. Ok, pa gen pwoblèm. Mèsi. Ok baz. Oh gat lavi. Kèk gason jwenn li pral mare wi. Li pa ka ret nan solèy. Sa vle di la, wè la, depi w wè moun nan pa ka ret nan solèy, l ap pase krèm. L ap pase krèm. Mwen menm gade yon bon ti van. E dlo m nan la y ap gaspiye. Y ap gaspiye dlo m nan. M pa konn sa m ta fè pou dlo sa non. Y ap gaspiye l. Gade. M ka chita? Alèz. Anfòm? E ou menm? Kòman w twouve house la? Li bèl. Li gen bèl chema, bèl ti kay. Donk m panse nan jou k ap vini yo m ap fè w viv nan youn konsa ki menm pi bèl toujou. Oh, vrèman? Yeah. Mèsi davans. Aprè sa, sa w ap bwè? E, ou mèt ban m ji oubyen dlo. M pran ti tafya. Non, m pa bwè, m pa bwè alkòl. Ou mèt ban m ji. Si toutfwa pa gen dlo. Anfòm? Ou mèt rilaks wi. Ok. Sa va. Merci. Tout bagay ok. Kòm m te di w m t ap vini jodi a, ou vini vrèman? Ok, antretan m pral pran ti ben la, ok? Mèt rilaks ou. Mèt tann ou la? Yeah. Anben ok, pa dire sou nou, m ap tann ou. Non, se pa ou menm mwen bezwen. M bezwen bòs ou. Bòs mwen. Monchè, ou gen moun bò kote w la. An nou chanje lang. Ya. Hay un problema, por eso no ha llegado todavía los materiales, porque hay un control de policía muy fuerte. Toda la unidad de la policía están en la calle. Yo intenta la irme a llevarlo otro día, pero encontré un patrulla de policía muy fuerte, tuve que volver a mi casa. Entonces, tranquilo, todo su cosa va a llegar en la semana. No, tú sabes, hermano, cómo está negocio, negocio es negocio. Y usted sabe cómo estoy con usted. No, tranquilo, hermano, eso va a llegar. Está bien. Usted sabe que yo soy un hombre serio y con usted no hay mentira. Pero su dinero está en mi mano, me tengo que traer su cosa, tranquilo. Es por los policías que están en la calle, la cosa está muy difícil en este momento. Vamos a esperar cuando va a llover. Con la lluvia es más fácil porque no anda policía en la calle. Perfecto, jefe. A su orden. Yes. Ey, sòlda, ou konn sa k pase? Mwen pral anndan la, m pral repoze m. Kèlkanswa moun ki ta sone sonèt la ou frape pòt la, se mwen k pou ba w lòd pou w ouvè. Ou pa gen dwa ouvè pou anyen. Epi m wè w gon mod depoze zam, se sòlda w ye trata. Epi e la nan pòt la pou w rete. Afè televizyon isi an pa pou ou, se lè m pa la. Okey? Si se zam nan k twò piti pou ou, m pral ba w yon bagay ki pi lou. Èske w tande m?